N ap demare aktyalite espòtiv lan pou n al pale de defèt de la seleksyon ayisyèn foutbòl an amikal kont ekip Bahreïn an. Se te yè ke rankont sa te jwe. Yon match Ayiti rive pèdi pa 6 gòl a 1. Yon defèt e ke anpil moun pa t espere ke Ayiti t ap tonbe nan fason ke li tonbe devan ekip sa ki pli mal klase ke ekip ayisyèn nan nan klasman FIFA. Ebyen, yon ekip ayisyèn ki te depase pa lèzevenman, ki te pral ankese 5 gòl nan premyè peryòd lan, sitou avèk yon double de Ali Maaden nan senkyèm e 27èm minit de je. Gen Mohamed Al-Roumali, li menm ki te bitè tou, 13èm minit, Mohamed Maroun, 22èm minit, Ahmed Boukamar, 24èm minit. Donk se jwè sa yo ki te mete balon nan filè nan avan poz mitan Ayiti ki te pral pran 5 gòl. Aprè, alò, retour des vestiaires, mesye Jean-Jacques Pierrot ki yo menm te jwe yon lòt foutbòl ki te menm redwi skò lan gras a Emmanuel François, 54èm minit de jeu. Men Ayiti te pral pran yon sizyèm gòl avèk Ali Aram. Sa ki fè ke Ayiti konnen yon defèt 6 gòl a 1 kont seleksyon Bahreïn nan an amikal. Ebyen, aprè match foutbòl lan, genyen seleksyonè ekip ayisyèn nan, Jacques Pierre, li menm ki vrèman pale de defèt ekip ayisyèn nan, ki pale de mank de koezyon dè jwè ki jwe pou premyè fwa nan seleksyon an, manke koezyon, e li pale tou de pwoblèm jwè ki konn titilè yo, ki abitye jwe pou seleksyon an akoz de pwotestasyon pou prim o nivo de Federasyon Ayisyèn Foutbòl. Donk li lye tout pwoblèm sa yo avèk sitiyasyon, fason ke ekip ayisyèn nan li menm li te konpòte l yè fas a ekip Bahreïn an. Ann envite w koute yon bout nan deklarasyon seleksyonè ekip ayisyèn nan, Jean-Jacques Pierre. De match la, au-delà de score la, c'est le manque d'expérience, mais surtout le plan de jeu qui volait en éclats au bout de 4 minutes sur une erreur individuelle et surtout 5 goals que on prend en première période, donc 4 cadeaux. 4 cadeaux sur des choses qui pa supposé exister dans le football là, mais néanmoins, lè ke ou rele Ayiti e ke yo pwopoze w 2 match amiko, bagay ke ou menm ou pa ka fè, paske ou pa gen mwayen pou ou menm ou ta pran tan pou rezoud pwoblèm ke ou genyen yo, pou kapab prepare ekip ou e jwe 2 match amiko. Se 2 match amiko ke ou aksepte, pandan se tan ke ou gen 90, 95% de ossature ekip la qui se connaissent, ki yo menm yo pa deside vin jwe paske y ap revandike kòb ke yo dwe yo. À partir de ce moment, ce soir, nou te di nou p ap aksepte match yo, men néanmoins, si ke ou pa aksepte yo, se ke ou p ap jwe. Si ke ou p ap jwe, ou konnen byen kisa sa vle di. Sa vle di ke petèt nan sou pwogresyon ke ou te ye a, ou pral pèdi pwogresyon sa. Marge de manœuvre ke ou te genyen, marge de progression ki te antame à partir de Gold Cup la, ou pral pèdi l. E néanmoins, se wè si nou te kapab konvoke des joueurs. Maintenant, lè ke ou kòmanse yon match avèk 11 jwè ki pa janm jwe ansanm, 11 jwè, pou la plupart, se premye seleksyon ke y ap jwe, avèk des joueurs ki rive la veille du match, avèk yon chalè jan ke n konnen l lan. Donk, manque de connaissance dans l'autre, jwè ki rive la veille, jwè ki pa janm jwe nan seleksyon, ki se premye fwa y ap jwe, vin fè ke ou te kapab espere ke skò la l kapab mwen grav, men sitou gen yon kontni pli adapte e néanmoins, si e sèlman si erè yo pa t rive osito. Men. Vwala, se te deklarasyon, yon bout nan deklarasyon Jean-Jacques Pierre aprè defèt seleksyon ayisyèn foutbòl lan ki te nan mikwo Ernst Benji Joseph ki se youn nan konfrè nou o nivo de la Fédération Haïtienne Football. Nou pral envite w koute deklarasyon bitè lan Emmanuel François li menm ki kontan le fèt ke l make premye gòl li pou seleksyon ayisyèn nan men ki pale de pat genyen vrèman koezyon, anpil erè te sòti bò kote yo. Donk se de erè yo dwe korije nan dezyèm match yo pral gen pou jwe samdi. Ann koute yon bout nan deklarasyon Emmanuel François. Malgré la défaite, bah, ça fait plaisir. Maintenant, il va falloir relever la tête. On a montré un meilleur visage en deuxième période. Je pense que avec l'habitude de jouer ensemble, on va réussir à faire un meilleur match samedi. Est-ce que selon vous, c'est une manque de cohésion qui a provoqué cette lourde défaite? Ouais, ça peut être ça. Après, il faut pas se trouver des excuses. On a fait certaines erreurs. Maintenant, on va continuer à travailler ensemble durant la semaine. On a un match samedi. On va travailler sur nos erreurs et garder le positif qu'on a montré en deuxième mi-temps. Votre but, vous pouvez retracer l'histoire? C'est allé vite, ouais. Donc il va falloir que je regarde encore la vidéo. Mais voilà, fallait tirer, on n'avait pas tiré en première mi-temps. Je suis rentré, j'ai tenté ma chance et grâce à Dieu, ça fait but. On va essayer de reproduire ça ce week-end. Et voilà, on va tout. Deklarasyon Emmanuel François, youn nan, alò, bitè, hein, seleksyon ayisyèn foutbòl lan, donk Ayiti ki malerezman pèdi devan ekip Bahreïn an 6 gòl a 1. Yon seleksyon ayisyèn ki pral gen pou jwe samdi k ap vini la, toujou an amikal, piske se 2 match Ayiti ap gen pou jwe sou nan Mwayen Oryan, an Azi. Donk, jan n sot tande coach lan, se 2 federasyon yo sa yo ki te pwopoze a Federasyon Ayisyèn nan Foutbòl pou Ayiti jwe an amikal. Donk, malerezman, Ayiti ki tonbe yè pa 6 gòl a 1. N ap rapousuiv ak enfòmasyon espòtif yo. N ap toujou pale de trèv FIFA, men nou ap pran direksyon Ewòp pou n al pale de diferan match ki te jwe yè nan okazyon katriyèm jounen faz de gwoup yo. Nan gwoup A, genyen Pòtigal de Cristiano Ronaldo ki fè yon viktwa kont ekip Irland, Repiblik Irland lan, 2 gòl a 1. Donk se gras a yon double de Cristiano Ronaldo. Men byen avan ki te rate yon penalti pou seleksyon pòtigèz lan a la 15èm minit de jeu. Men menm Cristiano Ronaldo sa a ki te pral ofri e gòl egalizasyon an e gòl viktwa lan, puiske ekip Repiblik Irland lan te mennen 1-0 gras a John Egan. Epi Cristiano, 89èm e 96èm minit, te pral pèmèt ke Pòtigal sòti avèk 3 pwen an sou teren li. Ebyen, Cristiano Ronaldo ki tou rantre nan istwa. Meilleur buteur de tous les temps avèk seleksyon e Cristiano ki devanse Ali Daei ki li menm te make 109 gòl avèk seleksyon Iran de 1993 e 2006. Li te egale rekò sa lò de match kont seleksyon fransèz foutbòl lan. Men kounya la Cristiano Ronaldo depase l ki vin pase ki vin sèl jwè ki make 111 gòl sou yon koulè seleksyon. Pa gen jwè ki rive fè sa. Donk Cristiano Ronaldo ki kontinye ap make, an nou di kontinye mete rekò, etabli nouvo rekò. Nou konnen ke se li menm ki se meyè bitè nan tout istwa Lig dè Chanpyon avèk 134 gòl, meyè bitè nan tout istwa Real Madrid 450 gòl. Li tou se meyè bitè ewopeyen an seleksyon ewopeyèn devan Angwa Ferenc Puskas. Donk Cristiano Ronaldo yè se te yon sware istorik pou li. Li make 2 gòl pou pèmèt ke Pòtigal enpoze li 2-1 kont Repiblik Irland. Irland. Donk sa ki fè ke Pòtugal toujou konsève tèt klasman gwoup A sa avèk 10 pwen. Genyen Luxembourg ki te bat Azèbaydjan 2 gòl a 1. Sèbi pat jwe yè. Sèbi toujou kenbe tèt alò dezyèm plas la. Luxembourg vin pase an twazyèm pozisyon avèk 6 pwen nan klasman gwoup A. Nan gwoup D an te gen match ki te jwe. Genyen Lafrans ki li menm fè match nul, yon gòl patou kont ekip Bosni Erzegovin nan. Se gras a Antoine Griezmann ki te pral egalize pou seleksyon fransèz foutbòl lan. Edin Dzeko te ouvri skò lan 36 èm minit avan poz mitan an. Antoine Griezmann te pral egalize pou seleksyon fransèz lan. Enben se skò sa ki te Se te sou skò sa 2 ekip yo te fini rankont lan. Epi gen Kazakstan te fè 2 2 kont ekip Ikrèn nan. Lafrans toujou kenbe tèt klasman gwoup sa avèk 8 pwen, dezyèm Ikrèn 4 pwen, Fenland pat jwe li gen 2 pwen, Bosni Èzegovin genyen 2 pwen, Kazakstan egalman genyen 2 pwen nan klasman gwoup sa. Epi genyen La Oland nan gwoup G an ki te fè match nul kont ekip Nòvèj lan, yon gòl patou. Se Nòvejyen yo ki te ouvri skò la avèk Erling Haaland, 20 èm minit. Epi genyen Dani Klaassen ki te egalize pou La Oland. La Turquie te fè match nul 2 gòl patou kont ekip Montenegro an. Turk yo genyen tèt klasman 8 pwen, La Oland genyen 7 pwen, dezyèm, twazyèm, Montenegro genyen 7 pwen, de menm ke pou ekip Nòvèj lan ki genyen 7 pwen tou an katriyèm pozisyon nan gwoup G an. Ann al wè kèlke match k ap genyen jodi an la, toujou nan okazyon katriyèm joune eliminatwa zòn Ewòp, apati de midi nan gwoup B an. Gen Jòji k ap gen pou jwe kont Kosovo a 2 zè. La Suèd Espay, se ta dwe yon bèl match foutbòl nan gwoup sa, dotan plis se 2 ekip ki an tèt nan gwoup B an. Lespay gen 7 pwen, La Suèd genyen 6 pwen. Donk se pral yon gwos batay nan aprè midi an nan gwoup B an, 2 zè 45, La Suèd kont Lespay. Ap gen match nan gwoup C an tou, Itali k ap gen pou kwaze ekip Bilgari an, 2 zè 45. Epi genyen ekip Bèljik lan ki pral lakay Estoni nan gwoup E an a 2 zè 45. Langletè ap gen pou deplase pou jwe lakay Hongri nan menm lè sa, 2 zè 45, men se pral nan gwoup I an. Nan gwoup J an, genyen Lalmay ki pral gen pou jwe kont ekip Liechtenstein lan a 2 zè 45. Se kèk afich k ap genyen jodi an la e an Ewòp, e match eliminatwa Koup du Mond Qatar 2022. Rapidman, n ap pran direksyon Amerik di Sid pou n al pale de setyèm joune eliminatwa nan zòn sa a. E aprè midi an, match yo ap demare apati de 4 è e pral genyen Bolivi ki ap gen pou jwe kont Kolonbi. Se Bolivyen yo k ap resevwa Kolonbyen yo a 4 è aprè midi an, 5 è. Paragwe ap deplase pou jwe lakay Ekwatè, 8 è. Pral gen Venezuela ki pral gen pou kwaze ekip Arjantin nan. Arjantin ki ap an deplasman pou jwe lakay Venezuela a 8 è aswè a, rankont sa a apati de, alò, fòk nou di ke nan match Venezuela Arjantin nan, Lionel Messi ki gen fòt posibilite pou l demare jodi an la, selon deklarasyon seleksyonè ekip Arjantin nan, Lionel Scaloni, ki te an konferans de près yè, ki pale ke se vre ke Messi, Lionel Messi pa gen tan de jeu aprè l fin jwe Copa America. Nou sonje ke wikenn ki sot pase la, li te rantre an kou de jeu lò de match Reims Paris Saint-Germain. Donk Lionel Scaloni ki fè konnen ke Messi kapab jwe tout 3 match Arjantin pral gen pou jwe nan mwa sa, depandaman de eta fizik li, puiske li pa vrèman gen tan de jeu avèk klèb li. Donk Messi ki li menm kapab demare jodi an la kont seleksyon venezuelyèn nan apati de 8 è aswè a. Epi a 9 è gen Brezil ki pral lakay Chili, se ta dwe yon bèl match. Chili ki li menm bezwen rantre nan top 4 lan ou ankò nan top 5 lan, e sa k ap ba l dwa al jwe faz final koup di mond lan. Chili ki an setyèm pozisyon, Brezil se li menm ki lidè lan, Brezil ki rete sou 6 match, 6 viktwa, 18 pwen nan tèt klasman sa. Donk se pral yon bèl batay aswè a 9 è Chili e Brezil, epi nan menm lè sa gen Pewou ki pral gen pou jwe kont Uruguay. Se otan de afich k ap genyen jodi an la nan okazyon setyèm joune eliminatwa zòn Amerik di Sid. Brezil gen 18 pwen, dezyèm Arjantin 12 pwen, Ekwatè genyen 9 pwen twazyèm, katriyèm Uruguay 8 pwen, 8 pwen egalman pou Kolonbi senkyèm, sizyèm se Paragwe 7 pwen, Chili gen 6 pwen setyèm, uityèm Bolivi 5 pwen, Venezuela genyen 4 pwen nevyèm, dizyèm Pewou 4 pwen. Donk se konsa klasman gwoup lan prezante nan zòn Amerik di Sid. Epi nan zòn Konkakaf la ap gen match pou premyè joune round final lan a 8 è 5 Kanada ap gen pou jwe kont Honduras, Costa Rica pral lakay Panama a 9 è 5, 10 è Meksik, Jamayik, epi apati de 10 è 5 gen Lèzetazini ki pral gen pou jwe kont ekip Salvador lan. Donk se match k ap genyen aswè a nan zòn Konkakaf lan. Epi n ap fini avèk tenis pou n pale de tounwa US Open nan k ap dewoule a Flushing Meadows e vil New York. Yè, genyen japonèz dorijin ayisyèn nan, Naomi Osaka, li menm ki kalifye pou twazyèm tou US Open nan, men se te san jwe, se yon viktwa pa fòfè kont Olga Danilovic, enben tenant du titre, jwez dorijin ayisyèn 23 zan ki pase dezyèm tou an san ke li pa jwe puiske li benefisye de abandon sèb lan Olga Danilovic pou dè rezon medikal. Ebyen Naomi Osaka ki pral jwe pwochen tou lan si l pase etap sa, ebyen l ap kontre bab pou bab nan uityèm de final yo Angelique Kerber. Si Kerber li menm li ta kenbe liy li, ebyen nou kapab jwenn yon uityèm de final Angelique Kerber kont Naomi Osaka. Se sou nòt tenis sa nou mete yon bout nan edisyon Info Sport pou maten an. Mèsi a tout moun ki te pran plèzi rete branche Radyo Ayiti Tropikal, egalman Radyo PC Inter pou nou te kapab enfòme w. Mikwo, prezantasyon, Philippe Charmant. Bye bye tout moun.